nou, e m gen enpresyon aksyon l yo fè plis it ke mizik li yo. Kote w ka pa tande yon mizik, men kanta pou aksyon, dewobe machann, kase kay, e m plis. Men ni, men ni. Wi, wi. Ah non, yo pa ka mande w pou kite zam ou. Non, non, non. Wi, wi. Ah wi. Nou la, nou la. Non, monchè, epi se fè, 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 non, non, pa okipe yo, pa okipe yo. On frè ye, monchè, m rive la, men, nèg ap di m konsa pou m kite, oh. Non, non. Sa son konn vole san plim ni, non. Wi, non, wi. Ou konprann sa m ap di w la, on frè ye, men. Ya, li pa. Ou konprann sa m ap di w la. Wè. M pa ka viv san sa vre, men. Non, wi, nou konn, nou santi sa. Yeah. E sou mwen pou l ye. Ah, wi, Dayè, Babilòn nan, m p ap ba w manti, men m p ap mouri avè l san, ou konprann sa m vle di w la, san l pa nan men m. Nou. Ah wi, ah wi, ah wi. E yon lòt fwa n ap raple, yo tou wè kiyès. Epi m di atou, epi gang. Yes. E sa gang nan. Wi, gang. E pa gen zo a nan men, men sa k fè lè nèg yo motherfucker yo ap di m kite l anba a non, monchè. Ay kaka sa la non. Atou gang, ou konnen moun y ap gade. Non, e sa k fè m oblije relax wi non. E atou gang, telespektatè yo gentan branche, yo ta renmen konn kiyès ki atou gang nan, istwa atou gang. Si yo vle, men, si yo vle. Ap di m bagay, men. Wi, n ap raple. Pale yo de ou, paske gen moun ki tande pale de atou gang lan, paske yo di m ou fè plizyè emisyon alo lapolis, ou se yon nèg ki gen eksperyans. Men, èske ki mizik ou gen fè hit ki mache? M pa tèlman tande mizik. Monchè, mizik m ta pral entèprete se mizik Blaze Rodon, ou wè sa m ap di w la, do. Men chante l pou ou. Yeah, yeah. Non, m pa renmen chante a vwa moun, ou konprann sa m ap di w la, sa fè m p ap ka entèprete l. Mwen renmen lè misye ap di penitansye a don. Ou wè sa m di w la. E se pati sa w plis renmen ladan l? Yeah, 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 penitansye a don. Men konbyen fwa w al penitansye? M ap tou pwofite salye nèg yo sou track sa, ou wè sa m di w la. Ok, ok, kòlèg ou yo. Nèg anndan yo, mafya nou ye deja, ou wè sa m di w don. Ok, ok, ok. Yeah. E Atou Gang, pale yo de karyè w ki, depi kilè w kòmanse? Ki karyè m genyen? Ki karyè m genyen menn? M pa gen karyè, m p ap vann sab menn. E nèg k ap vann sab ki gen karyè, sa m ap fè albòm, m ap fè hit nan nasyon an, ou wè sa m ap di w don. Zòrèy tout moun rive don. Yeah. E sa l ye. Paske dènye mizik m sot fè la bro, m pa kache de di w m pral lage, m pral tèlman lage mizik la brother, m ap rive sou moun yo man. Ah wi wi. E zam ki nan men w lan li legal? On fason de pale paske. Pa gen zam ki pa legal, sa depan de moun k ap pote l la dò. M pa ka yon sipèsta menm pou nèg yo ap repwoche m. E sa k fè motherfucker yo, m pa nan bouda kaka a pèsonn. Ou wè sa m di w? Sa mwen dwe sou mwen atis. Wi, wi, sorry, sorry. Martelly ap rive sou li la, premye minit sa p ap rive pou ap vin di kite l anba a. Sa k sekirite m dò. Wi, Atou Gang, paske nou toujou tande pale de ou, paske mwen sa fè m poze w kesyon sa, paske gen rimè k ap kouri sou ou, yo di w nan kidnaping, yo di w nan gang. Mwen menm m konnen atis la pa nan sa, paske konnen se atis la, avèk fyète, m konnen gen de bagay ou pa ladan l. M konn se rimè. Alò, konfime tout fanatik ou yo ki branche emisyon sa, ki jan de vi ou mennen, kòmsi, mwen menm m pa kwè afè kidnaping, m pa kwè nan bagay touye moun, mwen menm pèsonèlman, mwen menm m pa kwè, m p ap sèmante men m pa kwè, ou konprann sa m di w la? Epi di moun yo ki mòd de vi ou mennen. Yeah, tankou pou ou konprann sa m ap di w la, sa vle di se chen k fè l menn, touye moun nan se chen k fè l. M p ap ba w manti, 12 janvye pako ka fè aksyon devan m non bòs. Nan elimine moun. Ou wè sa m ap di w, si m pa t ap touye moun pou tete yo la, yo te ka gen jwenn ni diri, ni pwa pou yo ba yo manje menn. Si pa t gen moun ki t ap mouri dò, ou konprann sa m ap di w, e nan tan Jezi Kris wi. Ou konprann sa m ap di w la, moun ap mouri menn. Ou wè sa m ap di w, sa vle di fòk gen moun tankou m brav. Ou konprann sa m ap di w la, pou ki ap pete fyèl moun, m touye moun tout kote menn. Ou konprann sa m ap di w, gen de moun m bay pwazon, gen de moun e bal m ba yo, plek plek nan tèt yo. Nèg la gon mòd l ap fonksyone dò li, ou konprann sa m ap di w la, li pa met anyen. Lè w al legliz ou pa bay kòb nan lakòlèt, ou pa bay dim menn. Kou w fè kòmsi w pa ka rive sou mwen dò kòm on rasta, kòm on gang, epi w di ok, m fè tout kezèn nan m ap travay, ou m retire on 5 pousan pou ou. Lè wa m pa t ap sovaj avè yo, ou wè sa m ap di w dò. 5 pousan, 5 pousan se, mwen menm m ta pi pito, m ta pi pito viv, bay 5 pousan m viv. Lavi vo plis ke 5 pousan. Sa fè nou bay tout bandi peyi a 5 pousan men nou viv. A kesyon poze, repons poze. Will shoot, jingle. E nou tounen pou ribrik sa a ki se a kesyon poze, repons poze. E si nou wè m avèk jile a, se jis yon mwayen de pwoteksyon. Paske ou konnen zam gen ti erè, ka gon grenn bal ki chape. Non, m p ap ba w manti, avan yè la, m al achte 5 grenn la, m p ap ba w manti, nèg yo ban m fake ladan wi dò. M tire de yon moun, patnè, moun nan pran l pa mouri premye fwa, men. M ta tou pwofite. Oh non, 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 ou pa oblije, ou pa oblije. Mwen menm bri bal la, m ka mouri. Ou pa oblije. E a kesyon oze repons poze, m pral poze w kèk kesyon, men si w fache, ou pa bezwen tire sou mwen pèsonèlman. Paske kesyon e pa mwen ki fè yo non. E pa mwen ki fè yo, m pa lan staff la. Tire anlè, tire sou kote, men sof mwen. M pap ba w manti, m pa pral achte yon grenn bal pou 25 goud, 50 goud pou m ap touye dèyè Bondye, menn. Non, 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 men ok. Ou wè sa m ap di w, ou wè pou m soti se li m entèpele. Ou konn sa m ap di w la pou m entèpele l pou m di kèt m ap pran lari a fò l ka fè m antre dò. Sa w ap di m la pou m ap pede pete katouch anlè pou ki rezon m antre. Oh, pa fè sa non dò. Yeah. A kesyon oze, repons poze. Nou nan ribrik sa a, men nou ka ba l vag, nou pa oblije, paske m pa santi w sou son. E bon, e bon, ann kite ribrik sa pase, sa w panse? Non, ou ka poze m nenpòt kesyon, do. Nenpòt kesyon. Nenpòt kesyon l ye. Nenpòt kesyon, nenpòt kesyon ou di, ou si de sa. Ah, sa p ap deranje w menm. M p ap ba w manti, m pa t ap gentan pèdi, ou konprann, vin deplase vin la, do, ou wè sa m ap di w. M t ap gentan fè plizyè nèg nan lari a, plizyè fanm, ou konprann sa m ap di w la, m t ap gentan fouye plizyè moun, do. Ah, ok. Men premye kesyon, ou tou reponn li, ou tou reponn li. La réponse est dans la question, et la question est dans la réponse. Sa depan de jan w vle l la. Konbyen moun ou tiye deja? Non, non, non. Kesyon k fasil. Ou wè sa m ap di w, gen de kesyon k fasil. M plis ka kontwole nonb de grenn tirik anndan m voye anndan bouch mwen depi lè m te fèt, men l ap difisil pou m konn konbyen moun m vide atè, dò. Yeah. Men m ka montre w egzanp lan la, dò. Non, non, oh, ou pa oblije. E nou de a kameramann nan sou plato a. Bon, antouka, si w ta anvi eseye, ou mèt eseye sou Jimmy. Konsa l ye. Men ok, dezyèm kesyon. Fò m pa kontinye poze kesyon sa yo, m p ap viv lontan. Dezyèm kesyon, ki lè w te sòti premye mizik ou? Pa bagay m ap raple m, pa bagay m ap raple m. Ou konprann sa m di w? Ay, m fè plizyè albòm, m fè plizyè albòm, m fè plizyè albòm, m fè albòm K-pop. Ok, konbyen fi w pèdi deja? Chè l ap difisil wi paske e tou kadejak m fè sou yo donk. Oh Jezi. M p ap gen kontwòl yo, ou wè sa m di w. M two prese menn. Ki pati w pi renmen nan kò w? Zye m menn. Depi moun yo wè l yo tou lonje ban mwen menn. Yo wè kòman m ye. Zye m. Ki pati w pi rayi nan kò w? Je m ankò wi dò. Se gen de kote m rive ou konprann m pa sou sa menn tout moun yo kouri dò. Kisa w pi renmen kay yon fi? Non, m pa renmen anyen kay fi a, senpleman lè m antre ou konprann kouche sou kabann li. Depi e lakay fi a kabann li dò. Ok. E kisa w pi apresye kay yon gason? Bouch li, atis. Bouch li. Bouch li, atis. Wi, bouch li. Wi. E depi tann dat w ap pale avè m lan la, kilè w ban m manti li? Ki tenten misye ap di la monchè? Non, se yon kesyon konsa. Non, sa e nèg kòmsi ki kanpe fake menn. Ou wè tout sa m ap di w e verite l ye. M ta pito kolon bal nan sèvo m monchè. Poukisa m pral ba yon nèg manti menn dò? M pa t ap vin la dò. Konbyen moun ou konnen trayi w? Tout motherfucker m fouye yo menn. Avèk lòt ti baz ou wè sa m ap di w la kòmsi lè m gentan soti avè yo m pran lari, m pwòpte lari a ou konprann tenten yo pa jwenn anyen ou konprann yo pa. Konbyen moun k ap pale w mal? Sa m pa ka konnen non men senpleman m konn manman m pale m mal anpil donk li di oo li pa fè m pou m te nan sa bon se a pa tann ke m ta pral enjenyè chèf menm pral nan kole blòk pou moun menm. Konbyen fi ou fè jete timoun pou ou deja? Si yo jete l yo pa renmen fòm tèt mwen menm yo gen dwa fè timoun nan yo tou lage l nan kannal paske l sanble avè m tèt koupe donk m pa ka pran kout pitit ou konprann sa m ap di w la. Bon kounya si ta gon moun ou ta vle k mouri kounya la kiyès li tap ye? Ou menm donk. Mon frè. Ah ou ap jwe. E vre. Montre w sa. Shit man. M pa renmen fòm tèt ou non man. Pou lavi ou pou lamò we shoot jingle. Mildred Trouillot, ou konn Mildred Trouillot, madan Excellence. Mildred Trouillot, pou la nwi oubyen pou lamò? An dam yo voye vin marye Aristide la, Aristide pa m pa baw manti se sa map diw la menn, Ayisyen jèn jan dò. Konprann yo voyel vin defye depi misye gentan bal konbyen pitit menn. Non ou menm wi ou menm pou lavi oubyen pou la nwi an èske ou vle pase yon nwit avèl pou lamò oubyen pou la nwi an èske ou vle pase yon nwit avèl oubyen èske ou vle mouri avèl. Atis m pap baw manti manmzè gen kòb m tap fè Aristide voye yon ti kòb mwen ou wè sa map diw la pou yon nwit atis. Pou yon nwit. Ok, pa Si m t ap konn konbyen tan l kite l fè l nan memwa an. Sophia Martelly. Pour la nuit oubyen pour la mort? M pa t ap tiye manmzè, paske Martelly gen kòb peyi a nan men li t ap rive sou mwen trè rapid, ou wè sa m ap di w, pou de twa jou. Paske m t ap pran yon kòb epi m pran m fon lòt baz pran l, m fon lòt baz pran l, ou wè sa m di w, nou t ap fè kòb avè l menn, ou wè sa m di w. Chilove Péré, pour la nuit oubyen pour la mort? Manmzè foutbòl, foutbòl. Ya, li gen twòp kranpon menn. Wè sa m di w, manmzè gen twòp kranpon nan vizaj li, donk sa e di, m p ap ba w manti menn, pou lamò, m t ap tiye l. Ou t ap tiye manzè? Yeah. M pa renmen vwa l menn. Manmzè gon mòd l ap di w. Manmzè te gen dwa vin di, atoutou ankò, ankò atoutou, atoutou ankò. M t ap tiye manmzè menn. Ou t ap tiye l? Pase m nan kaka. Ou t ap tiye l? Yeah. Ou t ap tiye l? Pase m nan kaka ankò, ankò. Tout moun li di sa. E tout moun ui menn. Yeah. Et si ça arrive maintenant? We shoot jingle. Avan nou pran ribrik ki rele Si ça arrive maintenant, ase souvan an dènye yo fè l, men nou ba w chans pou poze kesyon an avan nou pran ribrik la. Poze m yon kesyon ou ta renmen ke m reponn. Yon emisyon demokratik. Ya, m p ap ba w manti men. Ke w kap konprann ou, mande m yon kesyon menm. Wi, m ta renmen. M byen kontan, m pa kache de di w, se sa k fè tou, ou konprann sa m ap di w la, w ap wè emisyon w lan menn, m pa kache de di w li oblije fè it, ou konprann non. Wi, wi. Sa vle di ke menn, èske kòman w ap konprann si m remèt ou pòtfèy ou menn? Bous mwen? Nan bous mwen, nan pòch mwen. Wi! Kote, kote bous mwen? Se yon sèl kesyon w te di m poze w dò. Wi, non men, kòman, si w remèt mwen, m ap di w mèsi. E sa l ye. M p ap ba w manti menn. Men kilè l kilè l pran l la? M p ap ba w manti menn. Mwen m panse, ou konprann, chè, m pa kache de di w met kòb ladan l, ou konprann, m pa konn fè kou rate, ou wè sa m di w menn. Oh! Mezanmi. Ou konprann sa m di w la menn. Bagay fòkè ou fè la menn. Mache a bagay w ap bay nèg tanta menn epi tanti se gen nèg ki gen ti talbèk p ap rive sou ou. Men tankou mwen menm dò kòmsi pa gen ti talbèk m gentan pran bous la. Moun yo pral fè m pase maka menn. Li pa konsa non dò. Plus près que yeux est en position d'autorité. Tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Priz sipriz. We shoot jingle. Mèsi Jezi ou remèt mwen bous la. Mesye kouche, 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 kouche mesye! Papa nou mesi kouche la! Ki nèg sa wap fè moun la menm? Ah shit man! Fòkè menm misye la men papa vin kouche la fòkè mesye kòman la? Ki nap pale la? Travay yo pa fè kouche men nou pa gen dwa leve tande non! Ki tintin sa ap fè la ye men? Shit! Ah epi bon bagay fòkè lap vin fè la ah shit man! Mwen sa m di la bro ye. Men mwen. Pi pre ke je, emisyon paw la, e nou rive nan faz kote atis gade kenbe pou nou. Ou konprann? Ou genyen pou li sa, pati sa, epi pou siyen non w la. Pa gen pwoblèm non. Sa vle di m oblije. Ou mèt ou li l a haute voix. Ya, par le pouvoir qui me sont conférés. Sa e ou ki ekri l la oubyen? Non men se tout moun ki vin la li l wi. Non men m gon bagay men ou wè m pap ba w manti atis se sa m ekri m li ou wè sa m ap di w. Konprann? Se sa m ekri m li men ou wè sa m ap di w la men. Epi ki di konsa tout sa m ap di l ap rete yon verite. Ah ok pa gen pwoblèm. Je dirai toute la vérité, rien que la vérité. Ye atis. Depi m dakò la. M ap. Wi, ou mèt siyen. W ap wè gen anpil atis ki siyen non yo la. Wi. Ya, m p ap ka wè atis ki siyen non yo, men m epi le ekri yo a plim yo menm. Depi m fon kwa donk. Wi, non, pa gen pwoblèm atis la. Ou gen bèl ekriti, okontrè, nou twouve ou gen bèl ekriti. Atis la, nou konnen ou gen mizik bagay. Èske ou ka chante youn nan mizik ou bay yo pou nou? Bon, m p ap ba w manti, m pa konn sou ki albòm ou ta renmen m fonksyone. Non, m pa konnen, m pa konnen ki albòm. Chèche yon mizik ou renmen, paske moun yo, yo pa tèlman tande mizik, yo plis konn aksyon yo. Ah non, si se mizik m renmen w ap jwenn dò. Ou wè sa m di w la? Shit man, flang lan manke tonbe dò. Yeah. Pa gen istwa k ap vin fè istwa sou istwa sa. Lè m rale fling mwen, m pa kache de di w m ap vide moun atè. Kèlkeswa jan sa ye a, ou wè sa m ap di w la, de bal, plo, plo, yeah. Rasta, ou wè sa m ap di w, kote masta m yo, kote rasta m yo, leve de men anlè, yeah, leve de men anlè, yeah, leve de men anlè. Tout madafaka k renmen atis la, leve de men anlè. Tout madafaka k renmen bullshit sa, leve de men anlè. Tout madafaka, se mizik sa k pral rive sou moun yo. L ap nan dènye albòm lan. Wi, l ap fè hit. Yeah. L ap fè hit. Ou di si l ap fè hit dò. Eh wi, wi, wi. Menm levanjil renmen wi atis. Tout madafaka k renmen atis la, leve de men w anlè. Leve Fwobojo leve de men w anlè, ou wè sa m ap di w dò. Yeah. Eh, kounye a, pi près que Dieu est en position d'autorité. Tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. Nou rive nan faz atis la kote nou pral poze w kesyon enpòtan. Nou pral rive nan ribrik ki pi difisil la la. Et si ça arrive maintenant? We'll shoot jingle. E nou konnen faz sa se faz ki pi difisil pou nou la, se faz kote nou pral, sa se plis, se pou nou mare je moun nan, kòmsi pou li, se kwa nou fè l, e pa sèl ou menm, se tout moun. Nou gen pou nou mare je moun nan, kòmsi pou nou fè l yon bagay li pa t konprann. Sa rele, e si sa ta rive kounye a la? Konprann? M pa konnen kòman. Matyas, m p ap ba w manti, m p ap mare je m donk. Non, se jis yon, men ou pa vle pase, men ke emisyon an fini, paske ou pa vle pase menm jan a tout atis yo. Non, mwen wè sa k ap pase devan m nan pou m fè l yon fra. Ou wè sa m ap di w? Non, se jis yon senp bagay. Se kòmsi nou mare je w epi kounye a nou fè yon bagay senp. Men moun yo toujou la, nou pa ta ka fè w abi devan piblik la. Epi ou se yon moun tou mezanmi oh. Ya, m se yon moun ki rezève twòp. Ah wi, non, ou trè rezève, ou trè rezève. Rezève anpil wi. Non, ou toujou fè rezèvasyon. Ou toujou fè l. Men mèt kite sa oubyen? Pa gen pwoblèm pou fè fanatik mwen yo pase ou konprann dènye album nan kap soti a map di nou tout fòk nou fokis sou li. Ya. Èske nou mèt nou mèt ale? Pa gen pwoblèm menn. Senpleman banm met zam mwen yon lòt jan ou wè sa map di w menn. Kwa li ye. Pou nou mèt mare je w ok. Alèz. E sa nap fè a li e pa konminezon ni se paske se son emisyon nou genyen nou la pou nou fè tout bagay yo legal. Atis. Pa wè non awa. Non ou pa ka mare pou m pa wè anyen devan m menn kòman menn si e nan tou ou pral lage m dò. Non mèt fè nou konfyans gen kamera k branche. Gen kamera k branche nou pa ka fè w abi pou yon enjistis. Anfòm ok. Tande atis la sa m pral pase w la se yon eprèv. Se yon eprèv. Jòb ou ap rakonte m la menn. E Jòb wi ki te gen eprèv dò ye shit menn. Misye mare tout je menn. Ou konprann? Sa m pral fè w yon bagay ki senp li ye. Ou konprann? Nou pral wè èske menm lè, paske yo toujou di w rasta pa gen limit, menm lè w an difikilte, Non, nou pa genyen. Èske kòmsi ou ka toujou bay tèt ou. M ap ranje mayo w, ou pa bezwen pè, paske sa nou pral fè w la se yon bagay ki senp. Sa pa mayo. Pi senp ke senplisite. Men la, ranje men w, ranje men w, sa e youn. Oh shit man, se lè li nan sa pase la. Non, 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 ou pa bezwen pè. M ap ba w manti men, se lè m te penitansye a, men w bay mwen men. Non, m pa fè anpil efò non, paske m pral gade pou m wè, e, se. Shit man, men non, men. Rete sou plato. Rete sou plato a, ou mèt fè ou alèz. Ou wè, sa n ap fè w yon bagay ki senp li ye, li pa konplike. Matyas monchè, m pral atann ou wè, ou wè nan imajinasyon m shit man. Kòmsi m gentan fè yon pakèt bagay k ap reve la men. M gentan fè m sonje penitansye tout. tout bagay, man. Kenbe sa nan men w. W ap bwè l pou di m sa l ye. Paske m ap mete w an difikilte pou mwen, èske w ap ka bwè? Sèl sa m santi, m santi se glase dò. Ok, ok, w ap kontinye? Non, m pa bwè dlo glase a, se pa bon mwen m toujou arime dò. Non, ou mèt bwè li. Ou pa bezwen bwè tout, ou jis bwè l pou w ka konn ki gou l. Pa vle l deranje m non. Non, pa ka ban m pwazon non, apa. Pa ka ban m pwazon non, chèf. Non, non, m pa fè sa, m pa fè sa. Sipèstò e dò. M pa fè sa. Ah, monchè! On gason, monchè! Ay, bon mwen, wi. Ou sezi, m pa t atann se sa w t ap fè. Ay, non, monchè, m atann men. M pa ba w manti, men, atis. M pa ba w manti, men. Èske w ka kenbe zam nan pandan w ban m retire l pou ou, paske m konnen w ap an difikilte? Non, non, pa do manyen manch Non, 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 pou ou, pou ou, m ap pran l. Èske kòmsi ou ka manyen li? Wè, li nan men m wi, ou pa bezwen pè non. Manyen li, ok. Fè atansyon, kòmsi m gon grenn okado, pase m pa kite sa. Ok, bon, nou fèk fini a eprèv la. M mèt debande je w. Ou ta ka sipoze wè. Ou ta ka sipoze wè, m ap debande je w. Wè. Ou sot ap deminote m anvan. Bon, m pral di w fas a l'émission an, vous êtes en état d'arrestation. Tout ce que vous direz sera retenu contre vous. Papa. Prèv sa pa ladan l, ou konprann sa m ap di w la menm. Wi, sa l ye. Ou pa di m gen yon okanon, dwèt mwen ou gachèt. Madam, mesye, se te emisyon pa nou an. E, direktè, emisyon pou lapolis, ou pa ta ka fin fè tout sa w fin fè yo la pou al an pè. Vini, kòmandan. Monchè, men m pa yon vòlè, m pa yon bwa fè moun non. Oh non, non, ou te di l, ou te di l. Wi, ou te di li. Ah wi. Oh, mesye, konsa menm. Wi. Wi. Ale non, ale non, manman. Ale non, men. Oh, konsa, mesye. Emisyon sa posib se gras a Head Sky ki ki ba nou bèl lokal sa n ap wè, bèl otèl, restoran, klèb ki pèmèt ke nou ka fè bèl emisyon sa pou nou mare vòlè. Epi tou, n ap salye tout lòt sponsò nou yo, tankou Assad, tankou mesye Brunel, san konte Woolshoot ki pèmèt ke cho sa kapab antre lakay ou avèk medya ke w ap gade la ki se Tele Kreyòl chèn 64 dijital kab 120. Se yon emisyon ki ka pase tout kote tou, ou ka swiv li sou YouTube. Nou gen anpil moun sou YouTube, nou vizite l sou YouTube, www.youtube.com, oubyen ou ka vizite l tou sou nenpòt sit ou jwenn li ap flannen, ou mèt di l ba l on jèm, ba l on kòment. N ap salye tout moun yo, n ap di moun yo ke yo mèt toujou branche sou sa pou n arete vagabon. Se yon sèl grenn nou t ap fè. Nou salye Rigolo, nou pa di l nou vòlè emisyon l lan, men se yon fason pou n ta arete yon gwo vòlè ki rele Atougang. N ap salye tout lòt vòlè sou menm ribrik lan. Si yo ta renmen pase nan emisyon an, yo mèt tcheke kòmandan Assad epi n ap toujou ka mare yo konsa. Emisyon sa a, se pi prè ke je. Nou an pozisyon dotorite. Tout sa nou di, lapolis apwouve l. Pou tout vagabon, we shoot behind the scene. Se poukisa mwen nou bay fè emisyon sa la ou vin di sa la valè moun ki gen isi a si m tap resevwa Martelly e pa mwen n tap bay fè emisyon an an nap resevwa yon bandi e mwen menm nou bay fè emisyon an ah rele bay jòj fè l bay jòj fè l ah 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 pase nou an m sanble lanmò pito m ta achte yon sèkèy pou mwen pito oh Action! A pa tann ke m ta pral enjenyè chèf menm. Pral nan kole blòk pou moun menm. Konbyen fi ou fè jete timoun pou ou deja? Si yo jete l yo pa renmen fòm tèt mwen menm. Yo gen dwa fè timoun nan yo tou lage l nan kannal paske l sanble avè m tèt koupe donk m pa ka pran kout pitit ou konprann sa m ap di w la. Bon kounya si ta gon moun ou ta vle k mouri kounya la kiyès li t ap ye? Ou menm donk. Mon frè. Ah ou ap jwe. Montre w sa. Shit man. M pa renmen fòm tèt ou non man. Pou lavi ou pou lamò We shoot Jingle. dread Trouillot, madan Excellence. Mildred Trouillot. Pour la nuit oubyen pour la mort? An, dam yo voye vin marye Aristide la, Aristide pa m pa ba w manti, se sa m ap di w la menn, Ayisyen jèn jan dò. Konprann, yo voye l vin devye l epi misye gentan ba l konbyen pitit menn? Non, ou menm wi, ou menm, pou lavi oubyen pou lanwi an, èske w vle pase yon nwit avè l? Pou lamò oubyen pou lanwi an? Èske w vle pase yon nwit avè l? Oubyen èske w vle mouri avè l? Atis m pap ba w manti, manmzè gen kòb m tap fè Aristide voye yon ti kòb mwen, ou wè sa m di w la, pou yon nwit atis. Pou yon nwit. Ok, pa men pa. Se tap konn konbyen tan l kite l fè l nan menm ou an. Sophia Martelly. Pou la nuit oubyen pou lamò? M pa tap tiye manmzè, paske Martelly gen kòb peyi a nan men li tap rive sou mwen trè rapid, ou wè sa m di w. Pou de twa jou, paske m t ap pran yon kòb epi m pran m fon lòt baz pran l, m fon lòt baz pran l, ou wè sa m di w, nou t ap fè kòb avè l menn, ou wè sa m di w. Chilove Péré, pou la nuit oubyen pou lamò? Manmzè foutbòl, foutbòl. Ya, li gen twòp kranpon menn. Ou wè sa m di w, manmzè gen twòp kranpon nan vizaj li, donk sa vle di m p ap ba w manti menn, pou lamò, m t ap tiye l. Ou tap tiye manzè. Map fè album, map fè hit nan nasyon ou wè sa map diw non zòrèy tout moun rive non ye e sa l ye paske dènye mizik m sot fè la bro m pa kache dèl si m pral lage m pral tèlman lage mizik la brother map rive sou moun yo man. Ah wi wi e zam ki nan menw lan li legal ou fason de pale paske. Pa gen zam ki pa legal sa depan de moun kap pote l la dò m pa ka yon sipèsta menm pou nèg yo ap repwoche m e sak fè m andò fòkò yo m pa nan bouda kaka a pèsonn. Ou wè sa m di w? Sa mwen dwe sou mwen atis. Wi, wi, sorry, sorry. Mateli ap rive sou li la premye minit sa pap rive pou ap vin di kite l anba a. Sa k sekirite m don. Wi, Atougang, mezanmi nou toujou tande pale de ou, paske mwen sa fè m poze w kesyon sa, paske gen rimè k ap kouri sou ou, yo di w nan kidnaping, yo di w nan gang, mwen menm m konnen atis la pa nan sa, paske konnen se atis la, avèk fyète, m konnen gen de bagay ou pa ladan l, m konn se rimè, alò konfime tout fanatik ou yo ki branche emisyon sa, ki jan de vi ou mennen, kòmsi mwen menm m pa kwè afè kidnaping, m pa kwè nan bagay touye moun, mwen menm pèsonèlman, mwen menm m pa kwè, m p ap sèmante men m pa kwè, ou konprann sa m di w la, epi di moun yo ki mòd de vi ou mennen. Yeah, tankou pou ou konprann sa m ap di w la, sa vle di se chen k fè l menn, touye moun nan se chen k fè l. M p ap ba w manti, 12 janvye pako ka fè aksyon devan m non bòs. Nan elimine moun. Ou wè sa m ap di w, si m pa t ap touye moun pou tete yo la, yo te ka gen jwenn ni diri, ni pwa pou yo ba yo manje menn. Si pa t gen moun ki t ap mouri dò, ou konprann sa m ap di w, e nan tan Jezi Kris wi. Ou konprann sa m ap di w la, moun ap mouri menn. Ou wè sa m ap di w, sa vle di fòk gen moun tankou m brav. Ou konprann sa m ap di w la, pou ki ap pete fyèl moun, m touye moun tout kote menn. Ou konprann sa m ap di w, gen de moun m bay pwazon, gen de moun e bal m ba yo, plent plent nan tèt yo. Lè a gon mòd l ap fonksyone dò li, ou konprann sa m ap di w la, li pa met anyen. Lè w al legliz ou pa bay kòb nan lakòlèt, ou pa bay dim menn. Ke w fè kòmsi w pa ka rive sou mwen dò kòm yon rasta, kòm yon gang, epi w di ok, m fè tout kezèn nan m ap travay, ou retire yon 5 pousan pou ou. Lè kwa m pa t ap sovaj avè yo, ou wè sa m ap di w dò. 5 pousan, 5 pousan se, mwen menm m ta pi pito, m ta pi pito viv bay 5. Gen de kesyon k fasil. M plis ka kontwole nonb de grenn diri k anndan m voye anndan bouch mwen depi lè m te fèt men l ap difisil pou m konn konbyen moun m vide atè dò. Yeah. Men m ka montre w egzanp lan la dò. Non, non, oh, ou pa oblije. E nou de a kameramann nan sou plato a. Bon, antouka, si w ta anvi eseye, ou mèt eseye sou Jimmy. Konsa l ye. Men ok, dezyèm kesyon, bon m pa kontinye poze kesyon sa yo, m p ap viv lontan. Dezyèm kesyon, kilè w te sòti premye mizik ou? Pa bagay m ap raple m, pa bagay m ap raple m. Ou konprann sa m di w? Ay m fè, m fè plizyè albòm, m fè plizyè albòm, m fè plizyè albòm, m fè pli, m fè albòm ke Bòb. Ok, konbyen fi w pèdi deja? Chè l ap difisil wi paske e tou kadejak m fè sou yo donk. Ooh Jezi. M ap gen kontwòl yo, ou wè sa m di w. M two prese menn. Ou wè la. Ki pati w pi renmen nan kò w? Je m menn. Depi moun yo wè l yo tou lonje ban mwen menn. Yo wè kòman m ye. Ok. Ki pati w pi rayi nan kò w? Je m ankò wi dò. Se gen de kote m rive ou konprann m pa sou sa menn tout moun yo kouri dò. Kisa w pi renmen kay yon fi? Non, m pa renmen anyen kay fi a, senpleman lè m antre ou konprann kouche sou kabann li. Depi e lakay fi a kabann li dò. Ok. E kisa w pi apresye kay yon gason? Bous li, atis. Bous li. Bous li, atis. Wi, bous li. Wi. E depi tann dat w ap pale avè m lan la, kilè w ban m manti li? Ki Tenten misye ap di la monchè. Non, se yon kesyon konsa. Non, sa e nèg kòmsi ki kanpe fake man. Ou wè tout sa m ap di w e verite l ye. M ta pito, m ta pito kolon bal nan sèvo m monchè. Poukisa m pral ba yon nèg manti man dò? M pa t ap vin la dò. Konbyen moun ou konnen trayi w? Tout motherfucker m fouye yo man. Avèk lòt ti baz ou wè sa map diw la kòmsi lèm gentan soti avè yo m pran lari, m pwòpte lari a ou konprann tenten yo pa jwenn anyen ou konprann yo. Konbyen moun kap pale w mal? Sa m paka konnen non men senpleman m konn manmanm pale m mal anpil donk li di oo li pa fèm pou m te nan sa. Pousan m viv. Lavi vo plis ke 5 pousan. Sa sa fè nou bay tout bandi peyi a 5 pousan men nou viv. A kesyon poze, repons poze. Wilchout, jingle. E nou tounen pou ribrik sa a ki se A kesyon poze, repons poze. E si nou wè m avèk jile a, se jis yon mwayen de pwoteksyon. Paske ou konnen, zam gen ti erè, ka gon grenn bal ki chape. Non, m pap ba w manti, avan yè la, m al achte 5 grenn la, m pap ba w manti, nèg yo ban m fake ladan wi dò. M tire de yon moun, patnè, moun nan pran l pa mouri, premye fwa, men, tire, m ta tou pwofite eseye. Oh non, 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 ou pa oblije, ou pa oblije. Mwen menm bri bal la, m pran, m ka mouri. Ou pa oblije. A kesyon oze repons poze, m pral poze w kèk kesyon men si w fache ou pa bezwen tire sou mwen pèsonèlman. Paske kesyon e pa mwen ki fè yo non. E pa mwen ki fè yo, m pa lan, m pa lan staff la. Tire anlè, tire sou kote men sof mwen. M pap ba w manti, m pa pral achte yon grenn bal pou 25 goud, 50 goud pou m ap touye dèyè Bondye menn. Non, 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 men ok. Ou wè sa m di w, ou wè pou m soti se li m entèpele. Ou konn sa m di w la pou m entèpele l pou m di kèt m ap pran lari a fò l ka fè m antre dò. Sa w ap di m la pou m ap pede pete katouch anlè pou ki rezon m antre. Oh, pa fè sa non dò. Yeah. A kesyon oze, repons poze. Nou nan ribrik sa a. Men nou ka ba l vag, nou pa oblije. Paske m pa santi w sou son. E bon, e bon. Ann kite ribrik sa pase. Sa w panse? Non, ou ka poze m nenpòt kesyon, do. Nenpòt kesyon. Nenpòt kesyon l ye. Nenpòt kesyon, nenpòt kesyon ou di, ou di si, ou si. Ou si de sa? Ah sa pap deranje w menm? M pap ba w manti, m pa t ap gentan pèdi, ou konprann, vin deplase vin la a, ou wè sa m ap di w. M t ap gentan fè plizyè nèg nan lari a, plizyè fanm, ou konprann sa m ap di w la, m t ap gentan fouye plizyè moun dò. Ah ok. Men premye kesyon, ou tou reponn li, ou tou reponn li. La réponse est dans la question, et la question est dans la réponse. E m te pral mande w konbyen moun ou tiye deja? Kesyon fasil, ou wè sa m. Nou, e m gen enpresyon aksyon li yo fè plis it ke mizik li yo. Kote w ka pa tande yon mizik, men kanta pou aksyon, dewobe machann, kase kay, e m plis. Men ni, men ni. Wi, wi. Ah non, yo pa ka mande w pou kite zam ou. Non, non. Wi, wi. Wè sa m di w la menm frè m, sa kap fèt bòdè? Ou anfòm? Monchè, sa ka rive menn. Non monchè, epi se menm nève a papa. Non, non, okipe yo, okipe yo. On frè l ye monchè, m rive la menn, nèg ap di m konsa pou m kite o. Non, non. Sa son konn vole san plim li non. Wi, non, wi. Ou konprann sa m ap di w la, on frè l ye menn. Ou konprann sa m ap di w la. Wè. M pa ka viv san sa vre menn. Non, wi, nou konn, nou santi sa. E sou mwen pou l ye. Ah wi, wi. Dayè Babilòn nan, m pap ba w manti menn, m pap mouri avè l san, ou konprann sa m vle di w la, san l pa nan men m. Nou. Ah wi, ah wi, ah wi. E yon lòt fwa n ap raple, yo tou wè kiyès. Epi m di atou, epi gang. Yes. E sa k gang nan. Wi, gang. Depi pa gen zo a nan men m, e sa k fè lè nèg yo motherfucker yo ap di m kite l anba a non monchè. Ay kaka sa la non. Atou gang, ou konnen moun y ap gade. Non, e sa k fè m oblije relax wi non. Atou gang, telespektatè yo gentan branche, yo ta renmen konn kiyès ki atou gang nan, istwa atou gang. Si yo vle men, si yo vle. Ap di m bagay men. Wi, n ap raple. Pale yo de ou, paske gen moun ki tande pale de atou gang lan, paske yo di m ou fè plizyè emisyon alo lapolis, ou se yon nèg ki gen eksperyans. Men, èske ki mizik ou gen fè hit ki mache? M pa tèlman tande mizik. Monchè mizik m ta pral entèprete se fè mizik Blaze Zòdon ou wè sa m ap di w la do. Men chante l pou yo. Yeah, yeah. Non, m pa renmen chante avwa moun, ou konprann sa m ap di w la, e sa fè m p ap ka entèprete l. M renmen lè misye ap di penitansye a do, ou wè sa m ap di w la. E se pati sa w plis renmen ladan l? Yeah, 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 penitansye a do. Men konbyen fwa, konbyen fwa w al penitansye? M ap tou pwofite salye nèg yo sou track sa, ou wè sa m ap di w la. Ok, ok, kòlèg ou yo. Nèg anndan yo, mafya nou ye deja, ou wè sa m ap di w do. Ok, ok, ok. Yeah. E Atou Gang, pale yo de karyè w ki, depi kilè w kòmanse? Ki karyè m genyen? Ki karyè m genyen menn? M pa gen karyè, m p ap vann sab menn. E nèg k ap vann sab ki gen karyè sa?